Bonswa Jesgram. Kòman w ye? Monchè, mwen byen kontan kwaze w nan lari a, men, pou m pale ansanm avèk ou. Bonsoir mon ami, kijan w ye? Ni mwen tou sa fè m plèzi a chak fwa ke m rankontre yon moun ki rekonèt mwen, men mwen pa konnen non w, se kijan w rele? Non pa mwen se Greg Chaguy. M ap swiv ou sou kanal mwen, sou kanal YouTube mwen, se sa k fè m arive konnen non w. Mon cher ami, c'est une belle question. À vrai dire, mwen, depi lè ke m te lekòl, gen yon pil lajenès ki toujou inyore sa yo rele pwofesyon, yo toujou nan tèt yo se ke fòk yo yon doktè, yon enjenyè. Mwen menm, gras a Bondye avèk manman m ki rele Renan Dodin, li te fè sakrifis li, li konnen ke l ap leve nou san papa, li oblije te voye m ale aprann kou an. Men, m pa kache di w, nan wout mwen pa t tèlman renmen. Men se lekòl mwen te ale. Mwen te ale lekòl, nan lekòl leta, jan ke w konnen an, mwen sòti Pòtoprens, nan zòn Kafou, nan lekòl leta ki rele Centre Polyvalent de Formation Professionnelle de Carrefour. E la, mwen deklanche yon diplòm pou 3 zan, paske m fè 3 zan detid. Dakò, zanmi pa m? Men m vrèman renmen kesyon nan. Felisitasyon. Ok, pou m reponn avèk kesyon lan, e motivasyon pa m ki pouse m ap pale ansanm avèk ou, se paske pou jan m wè w ap fè travay la sou chanèl la, sa vrèman pouse m kòmsi pou m rankontre ansanm avèk ou, pou m pale avè w, paske se diferan pa rapò avèk anpil lòt moun k ap fè jan de travay sa, men m twouve travay pa w la diferan. Paske w ap fè yon bon travay. Se sa ki pouse m e rankontre w pou nou pale. E ok, ok, zanmi pa m. Se bèl sa, se byen, byen. Felisitasyon. Monchè, mwen vrèman kontan, mwen santi m ke m gon enèji anplis k ap monte a chak fwa m rankontre yon fan mwen k ap di m kòman ke yo renmen chanèl mwen e jan ke mwen prezante afè m yo. E avèk ankourajman nou, mwen pwomèt nou, e m ap toujou pote bon bagay. Men, èske w pa ta renmen aprann elektrisite a? Monchè, se youn nan bagay ki rann mwen kòmsi pou mwen rankontre w sou wout mwen. Se paske metye a, m ta renmen aprann li nan men w. Paske m wè w ap fè yon gwo travay e m renmen metye a, m ta vle genyen l tou nan tèt mwen pou m ka itil lòt moun demen si Dye ve. Ok mon ami, se byen, felisitasyon, ou fè yon bèl chwa e mwen ankouraje w e toujou swiv kanal mwen an. Pa semèn, m ap toujou lage 2 videyo pa semèn, ou konnen ke tan an pa osi fasil pou m travay videyo yo e fòk mwen travay nan yon sans pou tout moun konprann. Se yon reyèl plezi m te kwaze w. E m ap kite nimewo telefòn mwen pou ou, se 9 20 26 58 51. Dakò zanmi pa m? Se yon onè pou mwen pou m rankontre w. Ok mon frè, se te yon plezi pou mwen pou mwen te rankontre w, ke pou nou te ka pataje yon ti ide. Mwen felisite w pou travay ke w ap fè a. Kenbe la.